gade menm non. Men avèg la, pa gade. Pa gade menm non. Men avèg la, pa gade menm non. E kòm si nou moun k ap pase la. Bon, talè, cheri, m ap rele w talè, bebe, m ap rele w talè. Men avèg la, pa gade menm non. Bonswa. Bonswa, mesye. Sa w gen la? A, depi maten m poko manje anyen. M pa wè, m pa wè. Silvouplè, ou ka lage yon bagay nan men m, silvouplè. M ap pran yon ti pen. Sa fè m mal anpil, men se yon moun la m sot tcheke la, m pa jwenn anyen. Sèl ti goud ke m te gen la pou m ta achte yon ti chachè dlo pou m bwè. Bon, ou oblije mande m li, bon, kòm se yon avèg ou ye, m ap oblije ba w ti goud la. Ebyen ok, mèsi. Menm si m pa ka fè anyen pou ou. Mèsi, non. L ap bon pou mwen. Se mip mip. Ok. Wi, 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 wi. Mèsi, mèsi. Bondye ap beni. Ebyen ok. Men avèg la, lage yon bagay nan men m non. Men avèg la, lage yon bagay nan men m non. Men avèg la, lage yon bagay nan men m non. Ah, depi dat sa men m ap pede pale m poko janm jwenn moun pase ankò wi. Wè, wè, wè lè yo di fòk viv ak may, fòk gen may nan peyi sa. Si w Ayiti fòk gen may pou viv. Depi maten m leve, m wè m pa gen anyen m ap fè, m wè m pa ka gen yon ti bagay pou m manje. Si m pa oblije fè ti kous la, m jwe ti kous la, m fè pòz m se avèg pou m ka manje, m pa ap fè. Men m pito fè 10 goud. 10 goud sèlman, m pa t 100 goud, 22 dola m fè, tande wè. M pito fè 10 goud, sa pou dlo a. 100 goud sa pou m achte yon ti manje m manje. Wè. Fò gen may. Men nan fè 22 dola la, se mi, mi. Oh, oh. Men avèg la, lage yon bagay nan men m non. Men avèg la, lage yon bagay nan men m non. Men avèg la, lage yon bagay nan men m non. Gade avèg vòlè.